Pèp ayisyen, nou pral kriye. Zanmi m, si w vle konnen konbyen mizè paran w te pase avè w lè w te nan vant, prete l yon kòb. Epi lè w fini mande l li, se lè sa w pral konnen konbyen lougawou ki te vle manje w nan zòn nan. E de chantè pale. Bagay la pral grav. Pou Ayiti ta gen kouran 24 sou 24, fòk moun k ap vann dèlko a ke pano solèy yo ta mouri avan. Di, eh! Zanmi m, depi fanm nan se pou ou sèl, ou ka rele l ma femme. Men depi l se pou tout nèg, w ap rele l Notre Dame. Bagay la pral grav. Medam yo, lè kilòt la twò piti pou nou, jete l. Nou pa bezwen fè fè twa benyen pou n foube kò nou. Li rale razè. Timoun ooh! Timoun la bon ti bèt wi. Avèk gen isi. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Ou pa ka gason, ou pran bal, ou fè yo mennen w lopital. Masisi w ye. Di, eh! Byenveni an Ayiti, kote timoun nan gen 15 an, li gentan tonbe nan fè kannal. Gade pawòl mesye. Sa menm djòl li k ap tche. John Ti John, lage kamera! Zanmi m, pi gwo imilyasyon an, se lè w ap ri, epi w tande yo di w, mo gon pay nan dan w wi. Kòman? E de chantè pale. Pral gen zen nan vil la. Tout lide m di m, rezon ki fè yo pa bay fanm pote sèkèy nan antèman, se pou l pa foure pòch mò a wi. M pa vin fè moun yo kouri la. Zanmi m, ou pa fouti reveye yon moun ki dwe w, ki pran pòz k ap dòmi. John Ti John, lage kamera! Mezanmi, m bay kleren vag. Depi lè m wè kouzen m nan t ap chante jwayez anivèsè nan antèman manman l. Gade pawòl mesye. Sa menm djòl li k ap tche l. Pral gen zen nan vil la. Poukisa yon fanm ka yon lòt fanm parèy li chéri mon amour, men depi se yon gason ki fè avè yon lòt gason parèy li, yo tou rele l masisi? Di, eh! Imajine w, dat m ap manje lakay moun, si Ayiti te ofri nou yon bagay yo ta sipoze ban m yon kiyè dò wi.